Mete l sou mwen, pou mwen menm, pou m kapab fè fas ansanm avèk yo. Oh! Ou menm ankò? Wi, se mwen menm, jèn gason. Bondye beni w. Kanpe la, kanpe la. Ou konnen mwen menm ansanm avè w, nou se de lènmi. Epi w wè nou pa ènmi non, frè m. Kanpe w, kanpe w, kanpe w, kanpe w! Konn sa k pase la? Ou gentan gate san m la. Ou gentan gate san m la. E al dousman. Al dousman. Pou n pa gen pwoblèm. Se lènmi sa k nan tèt ou a. Frè m, toutotan w poko aksepte Kris kòm sovè w pou nanm ou sove, m ap toujou la. M ap toujou chèche w. Kote ke w. Ay! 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 Sa m ba w, non de Jezi, espri sa gen pou l soti sou ou. Ey, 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 ey! Kanpe la, kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! O non de Jezi. Ou konn sa ou va fè pou mwen la? Menm jan ou te vini an, ou prale. Menm jan ou te vini an, ou prale. Ou k ap sòti. Tounen! Ou k ap sòti nan tèt jenn gason an. Se ou k ap sòti. O non de Jezi. Se ou k ap sòti. Retire kò w la wi. Se ou k ap sòti. Retire kò w la wi. Se ou k ap sòti. Ou prale. Ou prale. Sòm 34, vèsè 8. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Il les arrache au danger. Ou pa ka fè anyen o non de Jezi. O non de Jezi, ou pap ka fè anyen. O non de Jezi Kri, ou pap ka fè anyen. O non de Jezi. Se tonbe pou tonbe. O non de Jezi. Deklare ou tonbe. O non de Jezi. Ou tonbe. Tonbe. Tout glwa pou ou, Senyè. O non de Jezi, tonbe. Tonbe o non de Jezi. Ou tonbe. O non de Jezi. O non de Jezi. Ou mèt kouri. Men m konnen o non de Jezi fò m sove nanm sa pou Letènèl. Pa pran jodi, m kwè Bondye ap pran nanm ou kanmenm. Ou mèt ap fè aksyon ke w ap fè. Bondye konnen w la. Menm jan l te transfòme Sòl an apotre Pòl, se konsa tou, m konnen l ap kapab chanje w. Ou gen pou preche levanjil menm plis pase m. Tout glwa pou Bondye.